kout pitit sa gade. Oh, kout kout pitit la. Wi, se vre. Lè nou ap pale de ADN, ADN se asid dezoksiriboz nikleik. Oh, li pa janm vini non. M te di sa la. Ou konprann mwen? Se vre. Apre 4 mwa m depoze kòb la, li pa vini. E sou manti li ye. Se lach. Non, e pa lach, e pa lach li lach. Pitit la pa pou mwen. Se sa m di w. Se sa m fè l pou m kapab konnen pou kiyès li ye dirèkteman. Kounya m gon papye nenpòt lè l akize m fout li nan prizon. Ou konprann mwen? Leta ban m yon papye ki di ke li abandone. Apre 4 mwa, m al pran kòb mwen, 300 dola, e nan laboratwa Gama, wi. M t al fè l. Ou konprann? Fini, ou konprann mwen? Ah, ou ka arete l? Mwen, menm si m t ap doute, m t ap fè l kanmenm pou m si e sèten. Li sipoze fè l. Non, yon timoun 14 mwa. Li pa t dwe pa fè l. Li te sipoze fè l. E si l pè, ou konprann? Bon. Paske yo tèlman repete sa, li tande l nan zòrèy li, li te sipoze fè l. Epi dan timoun nan pa nwa. Ou konprann mwen? E la m pran l lan, wi. Dan timoun nan nwa. Ah, men fon timoun nan blaze pou l pa lèd non. Wi. Sa w vle di la? Ou vle di pitit blaze yo pa pou li? Pitit blaze yo pa pou li? Paske ti anndan yon bèl tifi. Pa konn ti gason menm konn ti anndan yon bèl tifi. Ou konprann mwen? Blaze pandan l al nan yon dans kafou sou lakou Souvnans epi l jwenn yon akrena epi l lage yon plim, yon jèm epi kounye a la yo di pitit la e pou li. Jèm Ayiti? Yon jèm Ayiti. Yon jèm Ayiti? Wi, yon jèm Ayiti. Pandan Mazora ap pale konsa, genlè Mazora te konn kèlke bagay nan biyoloji. Oh, mezanmi, pa jwe, oh, pa jwe. Li pa sòt, li pa sòt. Non, chimi. Byen ke sòt yo pa gen okenn rapò. Men ou konn tèm, ou konn tèm yo. Wi, m konn tèm teknik yo, m konnen. Ou konn tèm teknik yo. Wi, m konnen, m konnen. Lè tèm ou konnen. Mazora, èske sa poko janm rive w gen pwoblèm gòj? Gòj, non, ditou, konprann mwen. Tout pwoblèm gòj la, se lè yon rim kole nan gòj mwen. Epi m just rale, se swa m bwè l deyò oubyen m bwè l ankò. Osi senp, konprann mwen? Wi. Men sa m te vle di w la, m di, bon! W ap rele, wè m fè l, li ban m pwoblèm. Donk, e sa m te bezwen di. Non, n abitye, ou konprann mwen? N abitye, ou konprann mwen? Wi. Non, m p ap janm ka gen ògàn. Ògàn Mazora, m p ap janm ka gen. Avantaj gen lè w fin rale rim nan epi w gon pen sèch epi w tou moulen ladan l. Ah, Mazora, w ap fè w jiske la. Pou n al vin glise pi byen, ou konprann mwen? Sa vin rele w flòch li, ou konprann mwen? Sa vin di w flòch gòj la, ou konprann mwen? E kounye a si w ap fè lanmou avè l epi lè ap pouse ti las kawo pou lòt, konprann mwen? Fanm nan ap rale ti rim nan, w ap rale l. Epi gen kote kounye a lè l gen fil la, epi nou toulede dekole bouch nou konsa epi w ap gade fil la konsa la. Ou konprann mwen? On machin gen dwa annik pase konsa epi l koupe fil la nan bouch. Fwap! Wè! Ou konprann mwen? Lè l ap fè lanmou si pa gen ti, ou konprann mwen? On ti branch nan bouch, on ti branch nan bouch pa m. Men mwen m pa ka fè l paske w konnen gon ravin la. Ou konprann m pap ka kenbe lapwent dan, ou konprann? Ou menm si m wè w kontan, ou imajine w k ap fè lanmou avè l. Wè. Ann ale. Imajine sa. 9 è 50. Viviane di wouch li banm fè la. Lè l te bon, gade. Bèl radyo. Lè l te bon, bèl emisyon. Wi. M di kalite sa. Mwen fè 7 fwa, m ap fè deja revoke m. Sou bagay maje 7 fwa. Bon. Dènye envite. Wi, dènye envite, wi, wi. Ici, madame. Salut. Bonsoir. Wi. Je suis femme. Hey! Hey! Chita, chita. Non, ça va. Bon, ou ka rete, wi. Retire kach nen an. Oh, li la, wi, nan bouch li la. Wow. Se on limena. On limena. Jezi. Misye fache. Ou de blan. Ah, wè. Bonjou. Wi. Ou konnen a li pa konnen si bonjou madam ou bonjou mesye. Bonjou. Bonjou atis. Bonjou atis. Bonjou atis. Bonjou pastè Blaze. Oh! Ou pa ta konnen ou pa atis ankò. Bonjou pastè Blaze. Se Blaze ou rekonèt la? Non. Li konn tout moun nèt, tout nèt. Qui êtes-vous? Présentez-vous. Wi. De plizyè Bondye. Bonjour tout le monde. En fait, bonjour tout fanatik RSF. Yeah, yeah. Fanatik Tati Neyou. Yeah. Mwen se Tati Neyou, mwen se aktris, mwen se chantez e mwen se yon militant nan dwa moun. Ok, ok, ok. Men nan dwa moun nan kòmsi maskilen oubyen feminen? Feminen. Je suis femme, femme transgenre. Oh, wè, wè, konprann, wè, konprann. Ou chanje sèks ou la? Oh, konprann, wi. M pa transeksyèl, m se yon transjan, sa vle di m toujou gon peni, m poko fè. Ok. Ok, ok. Bon, gen pwojè fè l. Bien sûr que. Wi, konprann mwen. Men, lè w pale de fanm transjan kòmsi m ta di w, èske se gason oubyen fi k fè w vole anlè plis? Kiyès ladan yo, wi? Men lè w pale de fanm transjan, sa vle di ke fi pa enterese m, m pa lesbyèn. Se gason ki enterese m. Ok, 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 ok. Ok, ok, ok. Ok. W ap ret la, w ap ret la, w ap ret la. W ap ret la pou poze kesyon. W ap ret la, w ap ret la. W ap ret la pou poze kesyon. W ap ret la, pa gen bibi, w ap ret la. Bon, kisa dwe pa mwen enterese? Pastè Blaze pa ka ale depi lontan m t anvi wè Pastè Blaze. Pa Stad la te pa ka ale. Kesyon m gen pou. Men mennaj la, men pa vin pre, wè. Wi. Wè. Bravo, bravo. Bat bravo pou Tati Neyou. Tati Neyou, sa ki pote w la, mizik, mòd, nou pa konnen. Anfèt, m panse tout bagay pote m la paske m ka di ke m son toutis. Lè m di toutis lan, Tati Neyou soti de Caleb Thelusma ki se non ki sou tout pyès mwen. Epi de Caleb Thelusma, m te vin Atis Carl, kote ke m te konn chante avèk prèske tout atis ayisyen. Paske se te Boulo Valcourt ki te pwodiktè m e manadjè m an menm tan, ki pa la ankò. E ke m te gen kontra El Rancho Hotel Haiti, m te konn jwe chak vandredi nan Nwit Boukannen, m te gen kontra avèk Harry Lafleur, anpil atis ayisyen. M jwe Carifesta, Festival International Jazz, anpil kote. Men vi avèk oryantasyon seksyèl mwen, avèk idantite de jan mwen, m te vin fon kanpe. M te vin fon kanpe nan HMI la, nan mizik. Paske m te sanse kòmsi. Non, non, se te fòse lè w te kanpe a oubyen se te. Non, se pa t fòse. M potko vrèman gon fòt estim de mwen menm. M potko vrèman kòmsi aksepte tèt mwen paske m te toujou nan klozèt. Ok, wè. Aprè, m vin fiyanse sou entènèt lan, sa vin fè yon tole. Ou vin fiyanse avèk kiyès? Fè m konnen. Mari m Mazora. Mari w, li bay non mari w. Li pa bezwen bay non mari li. Wi, ou konprann. Ou pa deside bay non an. Non. Ok. Men m gentan divòse, m gentan gen yon lòt nèg ankò. Oh, ok, ou gentan gen yon lòt nèg la. Ranplase, revoke imedya. Ok, ou pote mizik pou nou la? Wi, wi. Non, m pa pote mizik pou nou. Gon mo di la, wi, ranplase, revoke imedya. E konsa bagay yo fèt kounya. An e pa sa? M pa vle cho a fèt non jodi. M panse ke m se youn nan aktris ki jwe nan yon feyton k ap mennen nan moman ki se feyton Li Domine m, ke m se matant Carlita, ke tout moun konnen feyton Li Domine m. Ok. Wi, gen anpil moun ki mande w kot Carlita, tu es venue toute seule. Oh, se vrè. M tout sèl, Carlita, bon, m pa vin ak Carlita paske se pa tout kote m prale m al avèk Carlita. Ah, ok, wi, wi. Paske m pa vin la, si m vin avèk Carlita, m t ap pèdi pase Blaze. Oh. Carlita t ap pran nan men m. Manman! Non, li son etero, anfèt, son etero ki jwe yon wòl li menm. Ok, wi, C'est un jeune. Je t'ai vu la dernière fois dans une interview, donc je me rappelle. Wi, men Tati Neyou, kisa k plis atire w kay Blaze? Nou pral antre nan gwo dosye, wi, men jan m wè l jwe yon ti jan plis sou Blaze la, kiyès, sa k atire w plis kay Blaze? Wi, w konprann wi, ah, yo sou tout moun, wi. Men ou pa gwo, èske ou pa gwo? Ou gen lontan ou bezwen rankontre Blaze. Wi, w konprann, wi. Poukisa? Blaze se yon moun ke m te konnen lontan, li ka bliye m, paske lè l te konnen m, li te konnen m kòmsi avèk teni mal, paske m sonje ke m te toujou konn avèk Pastè Blaze, avèk Maestro Tika. Ou te konn vin nan Limaz? Limaz. Ok. Li konnen m, wi. Li konnen w, ou konprann, wi. Oh, l ap fè je chèch. Blaze ap fè je chèch. Wè, je Blaze chèch. Wè. Wi, ou konprann, wè, wè. Misye te konn vin chante nan Kisa? Samedi à la bonne femme. Wè, egzakteman, ou konprann, wi. Men se yon gason m te konn wè, men nou te vin chante. Non, m pa t ga. M te konn wè avèk Jim. Demwazèl la pa gason. Se rete m rete m wè sou Facebook. Wi. Ou rele Tati Neyou. Mwen pa ka konnen. Sa k pase? Sa k pase, wi. Ou antre nan vant manman w ankò, ou pa konnen. Non, men m te toujou moun ke m ye an. Sof ke m t ap kache yon pèsonalite. M t ap kache yon pèsonaj. E ke m panse ke m gen ase kran. Kounya la? Paske m te gen pwodiktè, manadjè, m pa bezwen site kiyès li ye. Se yon gwo pwodiktè, reyalizatè ayisyen ki fè sinema ayisyen e ki te chwazi pa travay avè m. Paske m pa t vini pou m te vann kòmsi sèks mwen ou oryantasyon seksyèl mwen ou idantite. Ou te vin vann talan w? M te vin vann talan m. Sa vle di ke m se yon èt imen avan tou. M se yon moun, m se yon fanm, m se yon moun menm jan ak tout moun. Ok, wi, ou konprann. Mo fanm, nou pa vle tande l menm. Men mo a. M se yon fanm. Li se yon fanm, li se yon fanm. Sa vle di ke pa gade kòmsi sou sèks mwen, paske sèks pa fè m, kòmsi anpil moun panse ke paske m gen peni, m poko kòmsi tranzisyone, m poko gen anyen, sa fè m gason, non. Sèks pa fè moun gason e vajen tou pa fè moun fanm. Ha, vwala! Fanm, gason, Sikolojikman, se jan w santi w nan tèt ou. Egzakteman, wè. Wi. Se sa k fè m fanm. Se paske m se yon fanm avèk yon gran F. E m pi fanm pase tout fanm ki la yo. Wi, kounye a la, e ban m di w, pandan w fanm nan, èske w gen pwojè ansent, ou konprann bagay sa yo, ou konprann mwen? Wi, pwojè ansent yo, kòman w ye la? Èske w ta renmen fè kòmsi m ta di w yon marasa, jimo, oubyen tout bagay sa yo? Oubyen gason k pral ansent ou, èske w gentan wè deja? Mezanmi, si nou wè m pa pale, men dispoze e pare vini. Ou konprann mwen, wi. Ou konprann wi. Gen de kesyon mazora m pa reponn san lè Men, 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 banm di w, Tati, Tati Neyou. Tati Neyou, men ki prèv ou gen pou di ou se fanm pase nou tout la? Paske mwen, j'ai pas de Non, men ou fistre la, Meila, ou genlè fistre. Ah, ou konprann wi. Fanm nan pi bèl ke ou. Vwala. Men sou ki baz, sou ki baz, paske la, mwen pa transjan, mwen se yon fanm Bondye kreye mwen. Men la. Se pa kesyon Bondye, kesyon Bondye kreye m tou. Sa vle di ke toi même la différence qu'il y a, c'est que tu es femme cisgenre. Parce que tu es née biologique femelle. Mwen menm mwen son fanm mal, paske mwen son fanm kòmsi ki fèt nan yon kò mal, ki twonpe de kò. Ok, e Tatine. Tatine, Tatine, wi, ok, poukisa egzakteman ou vini la? Ok, wè. Paske ou pale, ou di men kiyès ou ye, ou pale de kesyon transjan, etc. Nou konprann e nou wè ke nòmalman, e ou son fanm, ok? Nou aksepte ke ou son fanm. Wi, Puisque tu le dis. Men la mentnan, Ou te sipoze, se kòmsi ou respekte sa, paske mwen m aksepte tèt mwen deja. Ebyen, nou aksepte. Etan donè ke ou aksepte tèt ou, nou aksepte w tou. Paske si w pa t aksepte tèt nou, nou pa t ap ka aksepte w. Tu t'acceptes comme tu es et nou t'acceptons également. Men la mentnan, poukisa egzakteman ou vini la jodi a? Paske ou envite, men paske nòmalman lè yon envite vini la, li vini pou yon bi byen espesifik. Byen espesifik, li di poukisa egzakteman li vini e ou menm kisa w vin fè nan emisyon an. Ok, dakò, wè. Vini m vini nan emisyon an, se pou m kapab envite piblik lan kòmsi nan yon espektak ke m panse ke Win Christoo, ke tout moun konn Christoo, ok, tout moun konn Christoo, Christoo se yon jèn atis ki rele Jay-A, so ke l ap fè, e m panse ke tout. L ap fè yon espektak. Pou fèt li, se kòmsi se fèt danivèsè li, l ap fè yon espektak, e ke ap gen Tatine yo, ap gen tout staff Domine m nan k ap la, ap gen lòt aktè, aktris ayisyen yo k ap la. So m te vini pou m te vin kòmsi fè mesaj lan pase. Espektak la ap dewoule sou kisa egzakteman? L ap dewoule sou sinema, sou mizik, sou tout bagay nèt. Ok, e Egzakteman. Ki kote egzakteman espektak la fèt? N ap fè Chassina Hotel. E a ki lè? L ap fèt petèt pandan nan maten paske se tankou s on joune kòmsi porte ouverte ke l ap ye, depi a 10 heures du matin jiska 4, 5 heures. Se pa tout moun ki konnen. Donk se gratwi. Donk sa va être Non, se pa gratwi, se a 500 goud. 500 goud. A lavans ou di mwens? Non, 500 goud, kòmsi devan baryè la moun ap ye o gichè a. Wi, mwen renmen jezi 500 goud la, redi l ankò. 500 goud. Vwala. Ki bò? E pa Ok, tout moun ki konn se 11 me, m panse ke Chassina Hotel, se sou wout Tabar lan, si nou Ok, ok. Egzakteman. Wi, wi. Donk se ou vin fè moun yo envitasyon pou yon aktivite k ap fèt. E Men se pa sa ki te bi prensipal la. Vwala, wi, ok, ok, kounye a ba ou bi prensipal la. Wi, se pastè Blaze ou te vini wè. Wi, wi. Ok, donk pa gen pwoblèm. Bon, gen dwa, ou konnen, li gen dwa obsede de ou, li pa ka gade ou nan je twòp, e sa fè, gen dwa al tann ou deyò a tou. Ok, ba nou, ba nou, ba nou plis. Paske pastè Blaze son sèl an dous, li e kou l pran dlo l monte. Kite, kite, anfèt. Gen moun ki kapab enterese pou patisipe nan espektak la ansanm avèk nou, ansanm avèk staff lan, e kite nimewo telefòn, Non, nou poko poze l kesyon, poko, nou konnen nimewo telefòn nan, se dènye moman, ou konprann mwen? Èske nan espektak sa, ou di Tatine ou konn chante, konn defile, kisa ou pral fè espesyalman ou menm? Ou konprann mwen? Sou konbyen chapo yo pral wè Tatine yo nan pwogram sa? Non, m ap fè yon sèl ang, m pral ak ansanm avèk Carlita, ansanm avèk Philogène, MK, O nivo sinematografik. O nivo sinematografik, men m pap chante. J'aimerais te voir chanter en acapella ici. Wi, ok, la, ou konprann mwen? Wi, m anvi tande l tou. Bien sûr, bien sûr, vas-y, vas-y. J'aimerais te voir chanter là maintenant. Wi, si w te ka chante yon ti zigi pou nou la, ou konprann mwen? Non, pa zigi. Bon, sa l vle chante, ou konprann mwen, ou konprann mwen, sa l konnen, ou konprann. Alors, chante pour nous, Tatine You, paske m ta renmen fè konesans avèk ou. Vwala, konprann mwen. Nenpòt sa w vle. Wi, nan stil ou vle. Kot pastè Blaze, m anvi chante pou li. Oh, yes! Gade, li nan studio a la, l ap tande w. Sa vle di ou mèt chante pou li o non de pastè Blaze. Ou konprann mwen? Wè. L ap gade w, l ap gade w. Ou mèt chante, l ap gade. Gade, m ka santi ki lanmou k ap travèse w la. Paske mwen m te gen yon fi ki te kite m, m te gen menm pwoblèm sa. Ou konprann mwen? M anndan w la, m santi sa w ap pase. Ou konprann mwen? Lè w renmen yon moun, moun nan pa renmen w. Wi, wi. Non men an a, bon, etan done ke pastè Blaze pa la, ou kapab toujou fè sa pou nou. Nou menm nou la, n ap pran plezi. Blaze li menm, Blaze pa santi l byen, petèt l al nan enfimri an, ou di mwens tou li fè yon ti deplase. Sa konn rive. Ok, so m pa t vini pou m te chante espesifikman, men kòm lè w se yon atis ou sipoze oze. Ok, se sa, ou konprann mwen, ou konprann mwen, ou konprann mwen. E dayè, ou oze deja, ou oze di Blaze ke w renmen l, ou konprann mwen, ou konprann mwen. Sa vle di pou la dezyèm fwa, ou konprann mwen. Pou la dezyèm fwa. Ou soti bòs machan, ou pase riyèl pikan, ou rive sou channmas. Te kanp ak Desalin, t ap vwaze yon lodyans, o cheri ou vin ap pase. Ou gade m, mwen gade w, Ou souri mwen souri cheri m renmen w deja Men lapli pa tonbe jaden w pa ka pouse woy yo fèmen rezèvwa. Ou pa te dwe gade m, mwen pa te dwe gade w, mwen pa dwe janm rankontre w. Pastè Blaze, si lapli te tonbe, anpi flè ta pouse, nou ta ganyen lespwa. Mèsi. Bon bagay. Men, Trè bèl vwa. Ou vle kontinye avèk talan sa? Ou vle kontinye avèl? Wi, m vle kontinye avè l, men se sou yon lòt lanse, paske m ap travay nan yon òganizasyon nasyonal ki se OTRA, ki se yon òganizasyon k ap travay avèk fanm trans e òm trans, avèk kominote LGBT an. Lè m di LGBT, lesbyèn. Wi, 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 nou konprann, nou konprann. So, mwen se kowòdonatris selil kiltirèl anndan travay mwen. Trè enteresan. M ap goumen pou dwa fanm respekte, espesifikman dwa m antanke fanm. So, mwen pa chwazi chante antank atis Carl. Tankou antanke pèsòn mal ke m te ye, m t ap kache yon idantite. Mwen chwazi chante pou pwòp kominote LGBT pa m, e ke kote ke mwen moutre orijinalite ke m ye. Paske, konnen ke nou gen anpil atis ayisyen, m pa gen pwoblèm avèk yon atis ki nan klozèt, ki kache coming out li, men gen anpil moun kòmsi ke ki atis an Ayiti men ki pa vann kominote yo, ki pa vann, kòmsi k ap chache, kòmsi k ap kache yon fo imaj de yo. Mwen m pa gen anyen pou m kache. Men èske w konn de twa ou ka bay la? Ou konprann wi? Wi. Oh, ou gen dwa bay, si w konn de ou twa. Ou pa oblije reponn. Si w konn de ou twa ou ka bay, k ap kache men nou sòti. Ou konprann? Sòti w fin m pa sòti la, paske manzè. Oh, w ap wè Blaze k nan tèt li, malgre mwen k ap pale avè l. Wi. W ap goumen pou koze dwa moun, pa vre? Wi. Èske ou gon Èske ou aksepte oubyen ou tolere oubyen ou antre nan mouvman feminis yo? Non, m antre nan mouvman feminis yo. M se yon feminis, anfèt, m di sa deja. Aktiv? Aktivis, tou sa, vwala. Ok. Oh, enteresan. Depi kilè w ap travay nan. M ap travay depi trè lontan avèk Charles Jeudi, m te nan Kouraj, m kite Kouraj, epi kounye a la m nan lòt òganizasyon. Ok. Ok, men èske w sibi diskriminasyon pou bagay sa? Anpil, yo bat mwen anpil tou wi. Yo bat ou, konprann wi. Men nèg ou k bat ou oubyen? Non, Ou pa janm pote plent? Sosyete an. Wi. M konn pote plent se si tout fwa ke ou wè moun ki bat ou an kòmsi ou konn moun nan. Ok. Men si m vini la yon moun bat mwen la, se nòmal ke m ap pote plent paske m konn kote yo bat mwen. Ok. Men si se nan lari kòmsi yo fè yon agresyon sou ou, kòmsi ou pa ka fè anyen, ou nan peyi ki Ok, an nou retounen pou bi egzakteman ou te vini la. Premyèman se bi an se Pastè Blaze. Ok, wi. Ou kontan ke ou wè l. Ou kontan wè l. E n ap wè lè w wè Blaze ap fè w monte nan mizik la. Wi, wi, egzakteman. E bi sa li menm, bi sa li menm nan ou gentan, ou gentan atenn li, ou gentan atenn li. Alèz. Kounye a se dezyèm bi an se te fè envitasyon pou spektak lan, pou spektak lan. Nimewo telefòn nan trè enpòtan paske gen moun la k ap anvi patisipe nan spektak lan se si. Mwen menm m poko wè w k ap pèfòme, gen dwa gen moun tou ki poko wè w tou k ap anvi wè l. Wi, kounye a èske te fasil pou ou, ou mèt fin fè pale. Yeah, gen anpil moun tou kòmsi m konnen ke gen anpil jèn ki ta renmen kòmsi entegre sinema paske gen anpil fanatik MK Agency, gen anpil moun ki ta renmen rantre nan kòmsi nan kesyon feyton, yo ka toujou kontakte. Oh, se byen, ou konprann wi. Gason kou fi. Kite nimewo telefòn ou. Tout moun nèt, tout kouch. Nimewo, nimewo. M ap kite nimewo telefòn nan pa pou misye koze, men se pou kesyon kòmsi. Byen si. Mwen menm se pa pou koze, èske ou gen yon moun deja nan plas la? Kiyès li ye? Le numéro c'est le 41 53 56 90. Ok. 41 53 56 90. Ok, èske kounye a la ou ka salye mennaj ou la nan mikwo a la kòmsi pou l santi l fyè de li, ke Tatine ou, wi, men kòmsi m ta di w mennaj li ap salye l. E si m pa gon sèl mennaj kounye a, sa w ap fè m fè la? Salye tout, salye tout, e pou tèt sa w gen lè a nan men w, ou konprann, salye tout, ou konprann, pa gen pwoblèm. Anfèt, m ap salye mennaj mwen, m panse ke mennaj mwen avè m epi l ap gade m la tou. Ok. So. Wi, li nan studio a la. Li nan studio a. Ou pa bezwen konnen, men li la avè m. Li la avè w. Li anndan studio a oubyen? Ok. Non men èske l te fasil pou ou pou soti de kote w soti a ou konnen gon afè abiman e m pa konnen konfò lakay ou tout bagay sa yo. Èske tranzisyon sa l te fasil pou ou? Se pa t fasil ditou men m panse m te konbat sa paske pa gon bagay ke w renmen ou p ap kòmsi goumen pou li. Ok, ou konprann wi. Malgre ke jan m di w m sibi anpil vyolans, agresyon, men sa p ap fè ke mwen moun ke m ye an e ke m rete moun ke m ye an. Byen si, nou te, anfèt Mazora, Mazora, lè ap avanse, lè ap avanse, paske nou pa resevwa Pati, Papi, Tati, gon lòt emisyon, e nou te kontan resevwa w, se avèk anpil plezi nou te resevwa w, e yon dènye mo rapidman, paske nou pral fè vibe mizikal, epi. Ok, sa sèlman, ou konprann mwen. Èske se nan mwa davril la la oubyen mwa de mas? Epi kòman ou te santi w? M gen dezan m poko fè bagay. Ou gen dezan w poko fè? Wi. Men kòmsi se yon chwa de ou menm oubyen se moun yo k pa vle fè avè w? Mazora w ap kite li fè di dènye mo l la pou li ale? Non men l ap fini sou menm kesyon an. Èske se yon chwa, se ou k fè chwa sa oubyen èske se moun ou pa jwenn? Bon si w gen mennaj ou ta dwe fè. Paske se li menm m bay dènye chans lan nan vi m. Vwala! Ok. Dènye mesaj ke m gen. Wi, Mèsi zanmi m. Rete batèm mezanmi. Dènye mesaj. Dènye mesaj.